Salut tout le monde! Sa fè plizyè ane ke tatouaj pa t yon choz ki te twò repandi. Men jounen jodi a, chak moun prèske gen youn. Ebyen, nan videyo sa nou pral moutre w 11 tatouaj k ap vrèman epate w. Fòk ou ta wè yo ak zye w pou w ta arive kwè. Ann antre nan videyo a. Nimewo 1, Jess Rex. Pafwa, tatouaj a grand echèl yo konn fè nou admire atis yo. Brenach Gallego gen yon tatou sou li ki vrèman inotizant. Chak detay sa yo gen yon sinifikasyon. Tatou sa te kreye pa Jesse X, se li ki New Hampshire Ozetazini. Li te espesyalize nan imaj 3D, ou ka al dekouvri travay li yo sou Instagram. Oscar et Gaspard. Lè nou pale w de tatouaj 3D, se yon imaj w ap li epi w wè l prèske lwen. Gaspard kreye tatouaj 3D sèlman, menm jan ak sa ke nou ap gade a. Yon gwoup pwofesyonèl pòtigè avèk a vizyèl e miltimedya, yo kapab bouje tatouaj yo san pwoblèm. Èske nou pa konn mande pafwa kisa tatouaj anime a ye? Se menm jan ak fim Disney Vaiana a. Men nan vi reyèl la, moun yo itilize de teknik espesyal pou yo kapab bouje tatou kò imen yo. Oscar et Gaspard kapab fè yon tatouaj pou l anime. Animasyon ki pèsonalize pou jès a rele INC Mapping. Yo te prezante l nan yon evenman tatouaj an dirèk ki te nan Lisbon. Depi lè sa, atis yo itilize modèl tatouaj sa. Pwodiktè a fè konnen li pa gen anyen mal ladann. E yo te filme l an dirèk, yo te arive konprann kijan animasyon etonant sa fè fèt. Si w ta renmen konn kijan animasyon etonant sa fè fèt, di nou sa nan kòmantè a, n ap fè yon videyo pote pou ou. Nimewo 3, Wisney. Pafwa li pa sifi pou byen desine pou fè yon tatouaj 3D. Ou pral plis etone akoz de tatouaj sa ou pral wè a. Kòman yo fè pou yo rann imaj sa tanjib? Si w ta renmen konnen kijan yo fè pou rann imaj sa tanjib sou kò imen an, di nou sa nan kòmantè epi n ap fè yon videyo espesyal pote pou ou. Misye ki fè tatou sa rele Louis. Misye gen yon imajinasyon debòdant. Yo te menm arive mande l kòman l fè envante bagay sa yo. Nimewo 4, Elior Coach. Piske n ap pale de reyalis sonb, ebyen men yon lòt egzanp tatou. Sa w ap gade la kreye pa yon gap. Misye ap travay nan Annecy. Benelot plen Instagram li an ak travay sa yo sèlman. Tatouaj efrayant sa yo lè w ap gade l sou paj li a, ou pa anvi al gade lòt bagay. Tatouaj nou te wè k fèt nan fim Enchanteresse Sud la, se li menm ki te reyalize l. Enpektis se yon maladi ereditè kote ke estènoum yo avèk kaj yo fòme yon anòmal. Misye gen yon tou fon nan pwatrin li. Gen pase 1000 timoun ki soufri maladi sa. Misye deside ogmante efè twou a nan pwatrin li. Sa li fè? Li fè yon tatou ladann ki vin fè twou a parèt vrèman fon. Se vre rezilta a manifik, men li totalman enkwayab. Lè w mande reyalizatè a a kisa li sanble, li di w li sanble avèk yon limyè di jou. Jan ke n ap gade l la la, sa e yon lòt èv ki arive fèt pa Ben Elliott ankò. Yon bra ki kouvri avèk yon imaj lespas la. Nimewo 5, Musia. Musia se yon tatouè ke yo plis apresye, sitou lè li kreye yon ilizyon optik. Musia espesyalize nan plizyè travay. Li renmen desine dè imaj nwa e blan, avèk plizyè paradòks jewometrik. Menm jan ak tatouaj ki sou DJ ak mizisyen ki rele Frantz Riz la. Si w ap gade imaj li yo sou Instagram, w ap wè yo vrèman enkwayab. Nimewo 6, Claudia Rialto. Tatouaj nan tèt se youn nan tatouaj ki pi ra nan mond lan. Yo konsidere l kòm yon choz ki plizoumwen nòmal nan mond tatouaj la. Tatouaj sa rele Crâne kraze reyèl. Tatou sa kreye pa yon jèn fi ki rele Claudia Rialto. Li di entèlijans li avèk espesyal li, li fè l sinome yon mèt de vwayaj. Nimewo 7, Jack Coleny. Atis Jack Coleny se yon pent a lwil. Li vann penti li yo an liy, men li se yon tatouè talantye. Jack kapab kreye plizyè imaj sonb e reyalis, non sèlman sou twal e li kapab fè l sou kò imen tou. Li fè souvan plizyè tatouaj nan tèt. Pa gen moun ki twò konnen poukisa. Li se youn nan tatouè ki fè anpil tatouaj de tèt nan mond lan. Nimewo 8, Fabio Guerrero. Fabio Guerrero di inyore kesyon lojik pou admire sèlman bote zye w la. Sa ke w ap gade la se yon tatouaj. Se pa yon imaj ki fèt sou òdinatè ak yon ton de grafik. Se pa anplis sou yon penti ki sou yon papye ou sou yon twal. Se yon tatouaj ki kreye pa yon tatouè pòtigè ki rele Fabio Giroud. Plizyè èv li yo fèt koulè nwa e blan. Le réalisme et le style, se li ki favorize jèn tatouè sa. Men èv sa pi enkwayab pami tout tatouaj 3D ki nan videyo sa. Nimewo 9, Jay Freestyle. Kisa w ka di de ilizyon optik sa? Sèt fwa si, se sou yon ponyèt yon fanm. Tatouaj sa kreye pa yon mèt freestyle d'Amsterdam. Deviz li sou tatou sa, se banm yon pati nan ponyèt ou epi m ap ba w yon pati nan nanm mwen. Misye se yon otodikdak, li gen yon teknik a yon stil inabityèl, sa vin koz ke moun yo renmen l anpil. Nimewo 10, Alex Timoso. Alex Timoso se yon tatouè ki renmen Ikrèn. Espesyalite l avèk foto reyalis li pèmèt li fè nenpòt pòtrè. Li konn fason pou l repwodui yon je reyalis an 3D. Men nan pati ponyèt ou, lè l fè tatou sa li ka parèt etranj e trè enpresyonan chak fwa lè w gade l. Nimewo 11, Jess Rix. Nou gade meyè moun ki fè dènye èv la. Jess Rix se yon news an fi. Li fè yon tatouaj nan yon do avèk anpil detay. Jess Rix kapab kreye yon pochèt enkwayab avèk plizyè egzagòn. Li fè yon chakra nan lespas k ap vole otou de li ki sanble ak de zil k ap kriye. Daprè jan ke yo di zil sa yo, anpil moun di li sanble a yon zil sur un toit. Si ou renmen videyo a, ba li yon like, abòne ak chanèl la pou w ka jwenn plis videyo enkwayab e enteresan. Nou tout konprann, m ale, a la pwochèn.